E jounen an? Nou te kòmanse yon seri de leson yè swa. Leson yo n ap fè nan semèn nan se leson sou doktrin sali yo. Men avan nou te antre nan doktrin sali yo, nou te fè yon premye leson sou revelasyon. Paske li enpòtan ke nou konprann ki kote n ap jwenn ansèyman ke n ap bay nan semèn nan. Li enpòtan pou nou konnen kote pou nou jwenn verite sou sa nou ka pale nan semèn nan. E yon sèl kote, e se pawòl la, pawòl Bondye. Amèn. Ok. Donk, nou te fè yon etid sou revelasyon pou nou ka konnen se Bondye menm ki revele nou sa nou bezwen konnen sou sali. Amèn. E li revele nou sa, se pa nan rèv, se pa nan vizyon, se pa nan komisyon, se pa nan doktrin misyon oubyen doktrin denominasyon, se nan pawòl la nou jwenn li. Amèn. Si ou jwenn yon verite nan pawòl la, ou pa t konprann li konsa avan, enben jete sa ou te konprann avan e kenbe sa ki ekri nan pawòl la. Amèn. Men an menm tan, fè atansyon ke w ap entèprete li nan yon fason ki dakò avèk pawòl la. Bon, donk, aswè a, nou pral fè premye leson sou doktrin sali a menm. An reyalite, sa nou te fè yè swa a, se te sou bibliyoloji. Men sa, aswè a, se soteryoloji, doktrin sali yo. E premye a, se aswè a, se kondanasyon. Kondanasyon. E li gen kat gran pwen. Kat gran pwen. Premye gran pwen nan sijè nou aswè a, se kreyasyon lèzòm. Kreyasyon lèzòm. Ki kote nou sòti? Ki kote nou sòti? Pouki nou la? Pouki nou egziste sou tè sa a? Vrèman, gen anpil rezonman sou kesyon sa yo poze la. Gen anpil opinyon, gen anpil ansèyman nan legliz yo sou kesyon sa yo. Men ki kote pou nou jwenn repons kesyon sa yo? Se nan pawòl la. Se nan pawòl la. Se Bondye menm ki revele nou nan pawòl la vrè repons pou kesyon sa yo. Tout lòt repons ki pa dakò ak pawòl la, se fo repons yo ye. Ok. Donk, ki kote nou sòti? Lòm. Epi, pouki nou la? Ok, anba gran pwen sa a, si w ap ekri, anba gran pwen sa a, gen kat soupwen. Ok. Premye gran pwen se kreyasyon lèzòm. Yon soupwen anba sa, se orijin lòm. Orijin lòm. E n ap gade nan Jenèz chapit premye pou nou jwenn sa Labib di sou pwen sa a. Jenèz chapit premye e vèsè 26. Apre Bondye fin kreye tout lòt bagay, li di ankò, Ann fè moun. Ann fè moun. Ak ki moun l ap pale? Si se ann, sa se plis ke youn. Ak kilès l ap pale? Se Papa, Pitit e Sentespri a k ap pale, wi, ki pran desizyon sa a. Nou kwè gen yon sèl Dye, yon sèl. Men li egziste an twa pèsonn. Se pa ke li manifeste tèt li an twa pèsonn, non, se twa pèsonn li ye menm. Yon sèl Dye ki egziste an twa pèsonn, Bondye Papa, Bondye Pitit la, Bondye Sentespri a. Èske nou konprann sa? Mwen pa konprann sa. Men m kwè li. M kwè li. Yon seri de bagay nan pawòl la nou pa ka konprann. Paske se Bondye ki ekri li. E Bondye li depase kapasite nou pou nou konprann li. M pa ka konprann verite sa a, men m kwè li paske Labib ansenye li. Gen kèk denominasyon, yo pa ka konprann li, donk yo jete li. Poutan Labib di li, li montre nou li. Fò nou kwè sa Labib di nou, menm lè nou pa ka konprann li. Donk, Bondye ap pale, Papa, Pitit, Sentespri, li di ann fè moun. N ap fè pòtrè ak nou, pou sanble ak nou. Va gen pouvwa sou pwason ki nan lanmè yo, sou zwazo ki nan syèl la, sou tout bèt yo gade sou tout latè, sou tout bèt nan bwa, sou tout bèt ki trennen sou vant sou tè a. Ok, ankò nan chapit 2, vèsè 7, kounye a li ban nou detay kòman Bondye te kreye lòm. Se pa yon lòt kreyasyon, non, se an detay. Nou ka li chapit premye, ou ka wè li pale sou kòman bagay yo te fèt nan yon semèn. Dakò, nan chapit 2, ou wè li pale sou kreyasyon ankò. Men se pa de kreyasyon ki genyen, non. Premye a, chapit 1, li ban nou an gwo kòman kreyasyon te fèt. Nan chapit 2, li ban nou detay sou sa. Ok, nan vèsè 7, Jenèz chapit 2, vèsè 7, lè sa a, Senyè a, Bondye a, li pran pousyè tè, li fè on nonm. Bondye, li pran pousyè tè, li fè kò on nonm avèk pousyè tè sa a. Apre sa, li soufle nan twou nen nonm la pou ba li lavi, epi nonm la vin vivan. Donk, nou wè dapre tèks sa a, ke lòm, li gen de pati, yon pati materyèl, sa se kò fizik nou ki fèt avèk pousyè tè, epi li gen yon pati imateryèl, sa vle di nanm e lespri li. Se sa li jwenn lè Bondye te soufle nan nen li. Se lavi Bondye menm Bondye te mete nan lòm. Ok? Nou wè lòm gen pèsonalite. Pou gen pèsonalite, gen twa bagay ki nesesè. An premye, se entelijan. Ou ka rezone. Bondye te kreye lòm avèk entelijans pou lòm ka konnen Bondye. Pou lòm ka konnen li. Apre sa, li te kreye li avèk emosyon. Dezyèm pati nan pèsonalite, se emosyon. Li kreye nou avèk emosyon pou nou ka renmen Bondye. E twazyèm pati nan pèsonalite lòm, li kreye li avèk volonte. Avèk volonte, pou lòm ka chwazi pou obeyi Bondye. Li bay lòm libète pou chwazi. Li gen volonte. Donk, se twa pati sa yo ki fè pèsonalite, entelijans, emosyon, avèk volonte. Dezyèm soupwen, anba premye gran pwen, kisa ki bi egzistans lòm? Sètadi, pouki nou la? Kisa ki bi egzistans lòm? Se tout moun nèt, wi. Se pa sèlman kwayan, men tout moun nèt. Poukisa lòm egziste? Kisa ki bi egzistans nou? N ap gade nan Revelasyon chapit 4, vèsè 11. Revelasyon chapit 4, vèsè 11. Nan syèl, gen bèt k ap adore Bondye, kat bèt vivan, 24 ansyen yo. Men sa yo di: Senyè nou an, Bondye nou an, ou merite resevwa glwa, onè, pisans. Poukisa? Paske se ou ki kreye tout bagay. Kot nou soti? Bondye kreye tout bagay, wi. Ok. 4, vèsè 11. Pouki nou la? Se grasa volonte ou ki fè yo la, ki fè ou te kreye yo. Nou la pou volonte Bondye. Nou la pou nou fè Bondye plezi, pou nou ba li glwa, pou nou jwi prezans li, pou li jwi prezans nou. Se sa ki bi egzistans nou. Yon moun k ap viv lavi li pou nenpòt lòt rezon, l ap gaspiye lavi li. Li mèt, nou konnen tout enkwayan y ap gaspiye lavi yo paske yo pa menm nan Kris. Yo pa sove. Men gen, malerezman, gen anpil kwayan k ap gaspiye lavi yo paske yo pa viv lavi yo pou glwa Bondye, pou fè Bondye plezi, yo viv pou lòt rezon. Nou egziste pou glwa Bondye, pou bay Bondye jwa, pou nou jwi Bondye, pou Bondye jwi nou. Twazyèm soupwen anba premye gran pwen, kisa ki responsabilite lòm? Kisa ki responsabilite lòm? Responsabilite nou se pou nou chache konnen volonte Bondye, pou nou aprann kisa volonte Bondye ye e pou nou fè l. Pou nou fè l. Pou chache konnen volonte Bondye, pou nou aprann li e pou nou fè li. Sa se responsabilite nou. Se pou sa, Bondye ap fè nou rann kont devan li yon jou. Èske nou te vrèman chache Bondye ak volonte li? Èske nou te aprann li? Lè nou aprann li, èske nou te fè li? E katriyèm sou-pwen nan premye gran pwen, sa se eta orijinal lòm. Eta orijinal lòm, tou senp, lòm te inosan. Lè Bondye te kreye Adan ak Èv nan jaden Edenn, yo te inosan. Li pa di yo sen. Li pa di yo sen, paske pou yon moun sen, sa vle di ke li pran chwa pou li viv apa de peche, e Adan pa t menm konnen sa peche te ye lè sa a. Li pa t konnen sa ki byen ak sa ki mal. Li sèlman te konnen yon sèl lòd Bondye te ba li, nou pral wè sa talè. Donk, lòm te inosan. Ok, donk sa se premye gran pwen, kreyasyon lòm. Dezyèm gran pwen, dezyèm gran pwen, orijin peche. Orijin peche. Kote peche sòti? Kote peche sòti? Èske Bondye te kreye peche? Nou di Bondye kreye tout bagay. Èske Bondye te kreye peche? Èske Bondye te kreye Satan? Nou di Bondye kreye tout bagay. Èske Bondye te kreye Satan? Kòman Bondye te ka kreye yon èt mechan e move tankou dyab la? Non. Bondye pa t ni kreye peche, ni kreye Satan. Bondye te kreye yon bèl zanj, yon zanj pisan, zanj ki briye avèk gran limyè, ki gen non Lisifè. Lisifè, lè Bondye te kreye li, li te pafè, li te bon. Pa t gen anyen mal nan li. Menm jan tout sa Bondye kreye, li wè tout bagay bon nèt. Se Lisifè sa a, li sanble ki te chèf tout zanj yo. Li te pi wo, te gen, pami zanj yo, te gen grad. Menm jan nan yon lame, te gen grad. Jeneral, lyetnan, kolonèl, ou konnen gen grad nan lame. Men nan zanj yo gen grad. M pa konnen si yo pote menm non sa yo, men yo gen grad tou. E Lisifè gen lè te pi gran pami tout. Ok. Donk, premye pwen anba dezyèm gran pwen sa, Bondye pa t kreye peche. Sa se premye pwen. Bondye pa t kreye peche. Donk, dezyèm soupwen anba dezyèm gran pwen, orijin peche, dezyèm pwen se premye peche a. Annou wè, kisa ki premye peche ki te janm egziste nan tout linivè a? Premye peche a. Malgre tout sa Bondye te kreye te bon nèt, e menm pi gran nan zanj yo te yon zanj ki te bèl, ki te pisan, ki te klere avèk bèl limyè, malerezman, te gen yon bagay terib ki te rive. Lisifè sa a, li te retire je li sou Bondye e li te fikse je li sou tèt li. Ou pa wè kòman nou tout se pitit dyab la lè nou fèt? Paske se menm jan nou grandi, wi. Nou panse plis sou nou menm pase sou Bondye, wi. Jezi te pale avèk nou, li di nou se pitit dyab la. Chak moun ki fèt sou, e m ap rive sou sa talè, ann nou tann. Ok. Lisifè te retire je li sou Bondye, li gade tèt li, li mande tèt li, Men poukisa se tout bagay ki pou Bondye? Li te wè kòman li menm bèl, li pisan, li pi wo ke tout lòt zanj yo. Konsa li vin wè li ta vle pran pozisyon Bondye te genyen pou tèt pa l. Li te fè yon rebelyon pou al pran twòn Bondye nan men Bondye menm. Li di, mwen va tankou Bondye. Mwen va tankou Bondye. Konsa, premye peche ki te janm egziste, li soti nan Lisifè e se ògèy. Ògèy. Nou toujou gen pwoblèm sa, wi. Se ògèy ki te mennen li nan rebelyon kont Bondye, e se premye peche sa te ye. Ok, donk twazyèm soupwen anba dezyèm gran pwen, se tou senp dyab la, oubyen Satan. Bondye te jete Lisifè. Poutèt rebelyon li, li te jete Lisifè nan pozisyon li nan syèl la, ansanm avèk tout lòt zanj ki te swiv li. Li sanble se yon tyè. Nou pa konnen konbyen zanj Bondye te kreye, non. Men li sanble se yon tyè nan yo ki te swiv Satan, se de tyè ki te rete pou Bondye. Donk, Lisifè avèk zanj ki te swiv li yo oblije sot nan syèl la. Li te pèdi pozisyon li kòm yon zanj Bondye, men li pa t pèdi pisans avèk otorite li pami zanj yo ki te swiv li. Li toujou chèf sou yo. Yo toujou yon lame, li menm l ap dirije yo. Ok, donk sa se dezyèm gran pwen, orijin peche. Twazyèm gran pwen, nou gentan wè kreyasyon lòm, nou wè orijin peche. Twazyèm gran pwen se dezobeyisans e chit lèzòm. Dezobeyisans e chit lèzòm. Bondye te fè yon bèl kote, kote li te mete Adan ak Èv. Yon jaden ki rele jaden Edenn. Yon bèl kote. E la a, Bondye te konn pase e jwi kominyon avèk lòm. Bondye te kreye lòm pou lòm ka zanmi avèk li. Pou l jwi Bondye, pou Bondye jwi li. Konsa, nou pa konnen pou konbyen tan ke Adan ak Èv nan jaden Edenn te konn resevwa Bondye pou yo jwi kominyon kòm zanmi youn avèk lòt. E sa te fèt. Malerezman, bèl relasyon sa a, kote Bondye e lòm te zanmi, li pa t kontinye. Li pa t kontinye. Nou wè Bondye te bay lòm yon tès. Nou jwenn li nan Jenèz chapit 2, vèsè 15 a 17. Senyè a Bondye a pran nonm la, li mete l nan jaden Edenn la pou l travay li, pou l pran swen li. Senyè a Bondye a bay nonm nan lòd sa a. Yon sèl, wi. Yon sèl lòd. Li di, ou mèt manje don tout pyebwa ki nan jaden an, men piga ou manje don pyebwa ki fè moun konnen sa ki byen ak sa ki mal la. Paske jou ou manje l, w ap mouri. Gen moun ki di, poukisa Bondye mete pyebwa sa nan jaden an? Gen moun ki mande kesyon sa. Yon bèl kesyon, wi. Si Bondye pa t mete pyebwa sa nan jaden an, enben lòm pa t ap peche, lòm pa t ap chite, nou pa t ap gen peche sou latè jodi a. Men sonje, lè nou te pale sou pèsonalite lòm, gen twa bagay nan pèsonalite. Entelijans, emosyon, epi twa, volonte. Sètadi, fòk te gen kapasite pou Adan chwazi. Fòk te gen kapasite pou Adan chwazi. Bondye te fè l pi fasil pou Adan chwazi sa ki bon. Paske li di, ou mèt mache nan tout pyebwa nan jaden an. Men yon sèl, ou pa ka manje. Fòk gen youn pou Adan ka vrèman gen volonte pou chwazi pou obeyi Bondye oubyen pou dezobeyi Bondye. Fòk gen pou pi piti youn. E se sa Bondye te fè, yon sèl, wi. Men ou mèt manje nan tout lòt yo. Men nan sa, ou pa ka manje. E nou pa konnen, jan mwen di w, nou pa konnen konbyen jou, konbyen mwa, konbyen ane ke Adan ak Èv te nan jaden an. Petèt chak jou, Yo antre nan mitan jaden an e yo wè de pyebwa, pyebwa ki bay lavi, pyebwa ki bay konesans sa ki byen ak sa ki mal. E chak jou, yo pran desizyon pou yo obeyi Bondye e yo manje nan pyebwa lavi a, e yo rejte pyebwa ki bay konesans sa ki byen ak sa ki mal. Petèt sa te fèt plizyè jou, plizyè semèn, plizyè mwa, plizyè ane, sa te mache konsa, wi. Konbyen jou, nou pa konnen. Men petèt chak jou nan tout tan sa a, yo t ap montre, wi, nou soumèt devan ou, Bondye, n ap obeyi ou, n ap manje nan pyebwa ki bay lavi a, avèk lòt pyebwa yo, e nou p ap manje nan pyebwa ki bay konesans sa ki byen ak sa ki mal la. Bon, yon sèl kondisyon. Fò gen yon chwa pou lòm kapab sèvi avèk volonte Bondye te ba li, pou lòm ka chwazi pou obeyi Bondye. Kounye a nou rive nan chapit 3. Donk premye oubyen premye sou-pwen anba twazyèm gran pwen se tès la. An nou tout wè la. Tès la. Wi, nou jwenn li nan Jenèz chapit 2, vèsè 15 a 17. Dezyèm sou-pwen anba twazyèm gran pwen se dezobeyisans. Nou jwenn li nan Jenèz chapit 3. Dezobeyisans. Nou wè anvi Satan parèt, anvi Satan parèt, paske sandout Satan te tande lòd Bondye te bay Adan. Li te tande lòd Bondye te bay Adan. E Satan vin rayi Bondye, li tounen ènmi Bondye, li vle kowonpi sa Bondye fè. Konsa, li te pran desizyon pou fè tout sa k posib pou mennen lòm dezobeyi sa Bondye te di l fè. Ok. Donk, Satan, li degize tèt li. Li degize tèt li. Satan pa t antre nan jaden an pou di Èv, bon, se advèsè Bondye mwen ye, wi. E mwen vin la a pou m kapab ankouraje ou pou manje nan pyebwa pou w ka mouri menm jan Bondye te di a. Non, li pa t di se Satan li pa t di se ènmi Bondye li ye, li degize tèt li pou l fè peche sanble l bon. E li toujou fè sa, wi, jis jodi a. Gen de lè nou tande pale nan men yon zanmi, nan bouch yon zanmi. E li sanble se bèl bagay. Men se Satan k ap pale pa zanmi an. Men petèt menm zanmi an pa konnen sa. Lè yon moun ale peche pwason, èske li voye zen an nan dlo a toutouni? Èske l ap pran pwason konsa? Non. Li mete yon vyann sou li pou atire pwason an. E pwason an, li wè vyann nan, li wè l bon, e li pran, e lanmò. Satan menm jan, wi. Oh, li fè peche sanble l bon. Pa bezwen obeye sa Bondye di nan pawòl la. Peche a li gou, li gen plezi ladan l. Satan li degize tèt li, li fè l sanble se bèl bagay, poutan li konnen l ap detwi lavi nou. Menm si nou nan Kris, menm si nou nan Kris, Satan konnen li pa ka genyen nou ankò, paske nou gen lavi ki p ap janm fini. Men, li vle gate temwayaj nou. Li vle gate kapasite nou pou nou sèvi Bondye. Bon, Satan, li degize tèt li, li pran fòm yon bèl bèt, yon sèpan. Ou konnen jodi a nou pa wè yon sèpan se yon bèl bèt. Men, avan Bondye te modi sèpan an, li te yon bèl bèt. Ok, se apre malediksyon Bondye te ba li, li tounen jan li ye jodi a. Bon, ann nou wè sa Satan te pale avèk fanm nan, nan chapit 3, Jenèz chapit 3, vèsè 1. Sèpan se bèt ki te pi rize nan tout bèt raje Senyè Bondye a te kreye. Li di fanm nan konsa: Èske Bondye te janm di piga nou manje nan pyebwa ki nan jaden an? Ou wè, premye bagay, koute byen, premye bagay Satan fè, li eseye fè Èv doute sa Bondye te di. E Satan toujou ap atake pawòl Bondye. Satan toujou ap chache fè nou doute sa Bondye di nan pawòl la, jis jodi a, wi. Bon, li fè fanm nan doute sa Bondye te di. Fanm nan reponn sèpan an, Nou gen dwa manje nan tout pyebwa ki nan jaden an, men kanta pou pyebwa ki nan mitan jaden an, Bondye di, piga nou manje ladan, piga nou manyen l menm, sinon n a mouri. Lè sa sèpan an di fanm nan, E pa vre. E pa vre. E ou kapab di, ou ka gen yon moun, e w ap pale avèk li kòman ou se kwayan, kòman w ap chache viv pou Bondye, w ap fè sa ki bon, paske se sa Labib di. Poutan, se pa vre. Se pa vre. W ap gad, li kapab di, gade tout plezi ki gen nan lemonn, e ou pa jwenn yo. Ou pa jwenn yo. Bon, se pa vre, nou pa mouri kras. Bondye di nou sa paske li konnen jou nou manje ladan l, jou nou va, je nou va louvri, n a vin tankou Bondye, n a konn sa ki byen ak sa ki mal. Wè sa Satan t ap di? Li di, se bèl bagay ou ka genyen, men Bondye ap anpeche w genyen l. Li toujou fè sa, wi. Li toujou vin tante nou pou di, gade bèl bagay, ou pa bezwen obsève sa k ekri nan pawòl la. Gade bèl bagay Bondye vle nou jwi, Bondye pa vle nou jwi sou tè sa a, l ap anpeche yo jwenn yo. Ou pa bezwen okipe sa Bondye di non. Satan toujou twonpe moun, sitou jèn yo. Konsa, wi. Men adilt tou. Ok, donk nou wè Satan degize tèt li, enben li bay manti. Li pa t ale kote Adan dirèk non. Li ale kote sila ki pi fèb la, ki kapab tante pi fasil, li al kote fanm nan. M konnen nou menm fanm nan, nou pa renmen lè m di sa, men m ap ba ou verite a, wi. Ok, paske se pawòl la li ye. M pa t ekri li non, si w pa renmen sa, enben ou mèt pale Bondye, se li menm ki ba nou pawòl la, se pa mwen menm. Enben, li di Bondye ap bay manti. E nou wè nan vèsè 6, Èv li dezobeyi. Fanm la gade, li wè jan pyebwa a te bèl, jan fwi yo sanble yo ta bon nan bouch, li santi l ta ka manje ladan pou je l ka louvri. Ou pa konn di moun, ou pa konn tande moun di, enben, ou poko eklere. Ou pa konn tande moun di sa? Menm pawòl Satan, wi. Ou poko eklere. Non, koute, chache limyè nan pawòl la, pa chache lòt kote non. Se la w ap jwenn vrè limyè a. Se la ou ka eklere. Lòt moun ki pale sa a, yo nan fènwa, wi. Yo nan fènwa. Bon, donk, malerezman, Èv, li te kwè manti Satan, li te manje fwi a. Enben, Èv, li ale kote Adan, e li bay Adan, e Adan, li manje tou. Koute byen, Adan, li pa t pran nan riz la, non. Li te konnen sa l t ap fè a. Satan te twonpe Èv, men Adan te konnen li t ap dezobeyi Bondye, wi. Li te konnen sa. Se sa k fè Adan li menm li responsab. Li responsab. Bon, ok. Twazyèm pwen anba twazyèm gran pwen. Nou gentan wè twazyèm gran pwen se dezobeyisans e chit lòm. Nou te wè tès la. Sa se premye soupwen. Nou te wè dezobeyisans lòm. Epi kounye a n ap wè konsekans. Konsekans dezobeyisans lòm. Bon, nou p ap gen tan pou li tout vèsè yo, nou jwenn yo nan chapit 3. Nou wè Bondye te modi sèpan an, li ale sou vant li, li manje pousyè. Nou wè sou fanm nan, li di fanm nan, w ap redi lè w akouche. Se pa sa? Nou menm ki akouche, nou pa wè sa? Bagay yo pa dous. M sonje lè madanm mwen t ap akouche avèk premye pitit nou, Baby a. Enben, te gen yon lòt moun nan menm chanm avèk li. E fanm sa a, lè li pa gen tranchman, li t ap di, O, m p ap fè sa ankò non! M p ap fè sa ankò, pran lakay wi! Men kanmenm. 3, Bondye di ke l ap modi tè a. Tè a va kale tout kalite pikan ak pigwen ba ou. W a manje fèy ki pouse nan raje. Swe kouray ou ki pou fè ou mete yon mòso pen nan bouch ou jouk lè w a tounen nan tè kote ou sòti a, paske se pousyè ou ye, ou gen pou tounen pousyè ankò. Ou wè konsekans peche? Yo pa t fè adiltè, non. Yo pa tiye moun, non. Sèlman manje yon fwi. Yo sèlman manje yon fwi. Ou wè kòman Bondye rayi peche? Pa gen ti peche, non. Tout peche se peche. Ou manti, wi. Apre, m konnen m pa dwe fè manti, m ap fè manti, apre sa m ap mande Bondye padon. Nou wè peche kòm yon bagay ki lejè, Bondye pa janm wè peche kòm bagay ki lejè, non. Amen. Bon, konsekans peche yo, yo terib. Nou ka wè, m p ap gen tan pale sa aswè a, men Bondye te padone Adan ak Èv lè yo te resevwa abiman bèt li te tiye yo. Li te padone peche yo, men yo te toujou sibi konsekans peche yo. Gen peche mwen kapab, gen peche mwen gen nan lavi pa m, nan ane pase yo nan lavi pa m. Bondye gentan padone peche sa yo, men jis jodi a m ap viv konsekans peche sa yo. Men bagay tout moun bezwen konnen sou zafè peche, Bondye ka padone tout peche, wi. Men peche toujou gen konsekans. Bondye te padone peche David lè li te fè adiltè, men gade konsekans ki te fèt lakay li. Konsekans peche. Yo te oblije soti nan jaden an. Yo te oblije soti nan jaden an.